E nou salye lemond antye atravè videyo sa. E sa ki rive nou se Pastè Louis Manois. Bondye ba nou yon mesaj pou peyi Dayiti. Nou konnen gen anpil moun ki resevwa mesaj yo deja, yo pa fè l. Bondye mande nou yon mach pou nou fè 16 novanm 2022. E nou envite tout legliz, nasyonal, entènasyonal. Yo ta prete nou chans sa a pou nou te kapab pran jou sa a de 8 è pou midi pou nou fè mach sa a. Mach la se yon mach de priyè. Se pou mande Bondye pou l delivre peyi a. Se pou sa n ap fè mach la. Nou wè peyi a vin an difikilte, timoun yo ap mouri grangou, tout bagay bloke, e nou kwè se sèl Bondye ki ka debloke peyi sa. Si se pa Bondye, l ap vin pi grav. E nou ta mande tout legliz, keseswa kote w ye, nan peyi Dayiti, 16 la fè mach sa pou Bondye e pou pèp la tou. Pèp la ap soufri lontan, kèlke jou la, yo pa konn ki kote yo ye. E gen moun ki gentan fini deja, gen ki mouri tou. E nou swete nou menm, nou se yon sosyete ki anndan yon lòt sosyete. Men èske nou wè legliz aktyèl la kounye a mouri? Nou ta renmen w reveye nan mach sa a n ap fè 16 novanm nan. Nou pa politize mach la, men mach la n ap fè l pou Bondye debloke peyi a. Se sa nou bezwen. Legliz yo, yo rete twòp nan silans yo. Nou bezwen sa. E lè sa fin fèt, Bondye mande nou aksyon de gras. Nou ta renmen chak legliz kote twa kat met tèt ansanm pou aksyon de gras sa fèt nan chak zòn. N ap fè l. Nou pa fè pèsonalite a legliz. Konn se legliz ou ye. W ap gen renmen depi w gen renmen. Paske Jezi vin mouri pou renmen, fò w gen renmen. Nou t ap soufri. E nou gen lòt legliz nou konnen ki vrèman yo jwenn kab la. Men yo pa deside. Yo ret silans. Nou menm nou jwenn li, nou oblije ap fè aksyon. Fò nou ale kote Letènèl dèzame. Nou pral mande li pou l avanse avèk nou pou peyi Dayiti ki bloke lontan, timoun yo pa ka al lekòl, pa gen pyès aktivite. Se sèl Senyè a k ka fè l. Ede nou e nan legliz ki nan zòn pa nou yo, nan lokalite pa nou yo, nou p ap fè ni de nou n ap ba yo lèt. N ap ba yo lèt e n ap ba yo mach la. E premye pa e pou nou kapab konprann kisa nou pral fè. Se sa nou bezwen. E nou ta renmen legliz pran sa an konsiderasyon. Pa mouri. Legliz Pòtoprens, m konnen gen de twa lidè konn atravè lèzond, ta swete nou pran sa an men. E 16 novanm sa a, rive midi pou kri sa a fèt. Malgre n ap fè mach yo, kou rive midi n ap tèmine won avèk kri a. Nou ka, ou ka moute. E nou kwè si tout peyi a met tèt ansanm, La voix du peuple c'est la voix de Dieu. L ap tande nou n ap soufri. L ap tande legliz la ap soufri. E sa n ap wè a, li poko anyen. Gen lòt mesaj Bondye konfye mwen toujou pou nou. E n ap di w li. E lè sa fin fèt, n ap ba w mesaj e pou nou abouti avèk mach nou te fè a. Lè a tout moun ap tande. E nou ta renmen ou te mèt nasyonal, entènasyonal. M ta renmen nou pran sa an konsiderasyon. Ou bloke ou menm. Ou mèt nan peyi etranje ou bloke. Ayiti nou bloke. Tout moun ap soufri. E m swete se sa ki pou fèt. E m di nou deja, mwen menm se pastè Manwa, Louis. Syèl nou se Delije. E se legliz Siyon. de Dye de delivre. E nou gentan motive. E tout liy yo n ap bay lèt. E n ap mande Senmak, gen kònè nou ki pou tande sa, pou yo kòmanse pran angajman yo. E nou gen, n ap site kèk legliz pou nou voye lèt ba yo e pou nou kapab pou yo kenbe Senmak avèk nou. E tout zòn, nou di tout peyi Dayiti antye, keseswa kote w ye a, si w pa ka fè mach la, ret lakay ou, nan zòn ou, nan legliz ou, fè kri. Fè kri. Men kri a se kri debloke. Nou pa bezwen di Bondye sa pou l fè, l konn sa pou l fè. Dèske l ba nou mesaj la, l konn sa pou l fè. E se sa nou t ap di w. E resevwa nou, resevwa mesaj la, ou jwenn li pibliye l sou entènèt, w ap pibliye bay lòt, lòt legliz, zanmi w, e n ap mande menm a mesye ki pote zam yo, jou sa a pou yo ta bay jou sa a yon chans pou mesaj sa a pase. E Bondye ladan l. L ap bon pou yo tou, e l ap bon pou tout moun. E nou se peyi nou, nou p ap vann li avèk pèsòn. Se pou Bondye, Bondye ki ba nou peyi a, se pou Bondye. Nou konnen zansèt te goumen ba nou l, wi, men yo p ap leve goumen ankò. Men nou menm, nou menm kretyen yo, nou ap mande Bondye pou l fè tout sa l kapab pou l defann nou. E li te defann, li te retire pèp Izrayèl la ann Ejip afòs kouraj li. Se pou nou, nou menm, nou menm priyè sa a, se pou l ba nou libète. E nou bezwen libète. Nou bezwen libète. Peyi a se pou nou li ye. M ta swete sa. Pou nou konprann. E sa k ap gen pouse, ki pou te fè sa, l ap santi kounye a, li gen yon lòt fouch. E gen lòt moun toujou k jwenn li. M ta swete pou nou rive nan abouti avèk priyè sa a e pou Bondye debloke nou, ke Bondye beni nou.